Ti mesye, kòman nou wè avni nou menm andeyò peyi Dayiti? Dayè, nou se Ayisyen, nou konnen se imigran nou ye, nou pa vin rete avèk sitiyasyon aktyèl pa rapò avèk kèk jèn mwen wè jan yo ap mennen vi yo isi ki pa nòmal. E nou menm, èske nou vle pran yo kòm modèl ou pa? Bon, Fanfan, sa w ka di apwopo de sa? Mwen menm, men kisa m panse. Anpil jèn, lè yo vini kòmsi nan yon peyi etranje, kòmsi y ap viv andeyò peyi a, yo kòmsi yo pa eseye materyalize ide yo. Yo plis ap swiv yon seri lòt jèn ki kòmsi, ki petèt m ka di san objektif. Pou li menm, moun sa ou konsidere san objektif la, li menm li gen objektif kanmenm. Petèt objektif pa l se vin pran plezi, se sa ki pwennvi pa l. Men ou menm antanke jèn, kòmsi yon moun k ap panse, e sitou w ap travay isi a, kòmsi w ap eseye ogmante PIB peyi a, paske toutan w ap travay, se peyi a w ap ede avanse anplis. M panse ke antanke jèn, ou ta dwe panse avèk peyi pa w, eseye wè si w ka konstwi kèk bagay nan pwòp peyi w, paske kòmsi antanke jèn, panse avèk pwòp peyi pa nou, pou nou wè kòman nou ka ede l evolye, e sa m panse. Ya, sa w di a mwen m konplètman dakò ansanm avèk ou, jan w sot di talè a. E gen de jèn, lè yo vin isit lan, vrèman vre yo pa panse a ki kote yo sòti. Ou konprann sa m di w lan? Egzakteman. So, e yo pa, yo sòti lakay yo, men yo pa vini isit lan avèk yon objektif. Kounye a la manman, jan m wè w chita la ou pa degaje w pou w jwenn kò pwogram nan, m p ap rate l non mwen menm. Pa fatige w pitit, m gon plan. M ap bon sou li. M pral rele l epi l ap vin jwenn mwen tousuit. Pa fatige w. Antouka. Non monchè, met prezan pou mwen. Ok, e plas VIP m pral pran sè m. Se sa manman, m ap tann ou. Ya, pa okipe w. Degaje w, rele mawozo la papa. Kòk mwen gentan pwè. M ap fè sa. Pa manti frè m. M ap fè w konnen sa k tonbe. Ok, ok. Ya. Yo men nou san avni men nou san rèv men. Yeah. Anfen, anfen, mwen menm, m twouve sa enposib menm lè yon ti jèn kite Ayiti epi l vin isit lan la men yon peyi opòtinis konsa men epi l vini men pou se alkòl. Vwala. Kleren men, l ap bwè, ou konprann sa m di w lan, m twouve sa vrèman, vrèman ban m pwoblèm mwen menm antanke ti jèn, ou konprann. Madanm mwen rele m. Anfèt, m deplase wi, jan m te di nou an. Yeah, enben n ap pale ti jèn. Ok, n ap pale. Ok. Yeah, respè frè. Alèz, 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 respè. Toujou kenbe la. Yeah man, misye damou fanm sa wi man. Ah, misye fin lanse yon bèl deba konsa menm, misye damou fanm lan anpil wi frè. Yeah man, ti jèn e konsa yo ye man, lè yo damou papa, yo bliye wi man, yo bliye si yo t ap pale man, de seri de bagay ki enpòtan pou nou wi. Yeah man, non se bèl deba man. Nèg yo twò damou apa. Mwen m pa konn ap nan nivo sa non. M gen enpresyon nèg yo menm rive bliye tèt yo wi. Ou konnen se lavi brother. Yeah man. Pa gen pwoblèm non man. So n ap kraze baz ou man. Enben, m tou lage pye m frè. N ap wè. Alèz. Respè papa. N ap wè. Sa k pase cheri? M pa konnen non, tèt la fè m mal anpil, m pa pòte m byen ditou. M pa ka. Bon, m pa byen nan ki manje m te ye. M te pot konpliman pou ou. Men kijan w fè pa galan konsa? Pa konn lè yon fanm di w li gen tèt fè mal se grangou l grangou? Cheri, m pa t janm panse se te tèt fè mal grangou a w te genyen. Bon ki tè k donnen w? Ou pa konn lè yon fanm di w tèt li ap fè l mal se grangou l grangou? Ok, m pral achte manje pou ou cheri. Non, nan restoran pou ta mennen m. Ebyen pa t pwoblèm nou prale. Tout rad mwen sal, fò ta ban m kòb pou m al fè shopping. Ah non, se pa pwoblèm nan sa cheri. Ou pa ka bezwen manje, manje. Non, kòb la pou ban mwen m al fè shopping epi aprè sa, n a jere rès bagay yo. Men se pa grangou mwen grangou. W ap ban m kòb la pou m al achte rad la oubyen non? Pou m al fè shopping nan? Kisa w vle menm? Lajan w bezwen oubyen manje w bezwen? Ban m kòb pou m al fè shopping epi aprè sa nou pral nan restoran. Epi ou pa t janm grangou vre? Wi m grangou. Men fò ban m kòb la epi pou m al nan shopping nan. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt tann mwen la, m pral chache kòb la pou m pote pou ou la. M bon sou li. M te la m t ap gade. E vre? Nèg sa la m ta pral soti avè l. Non monchè. M pa ba w manti wè. Hey, zong nan gyòs sa epi. On 32 pous m ap mete cheri. Ki wòb ou pa mete la wòb? Paske pwogram konsa m pa ka pa pral met pantalon. Cheri, menm ke m mare kò men ti bout bagay piti. Ele, ele, jan mwen ale ak bout pantalon san fouk. Oh cheri. Sa e kòb la? Sa se pou ou cheri. Sa sa ye la cheri? Kisa w te bezwen cheri? Se pa manje w te bezwen? M te di w m grangou men. Ou pa satisfè? Men sa w pote pou mwen la, menm si m te grangou, kot sa w ban m la? Cheri ou konnen m pa t gen kòb. Pran sa. Cheri, cheri epa w ale? Cheri. Epa e dan w ap griyen? M pa t mande w kote w leve ak vye mawozo sa. W ap pran plezi w nan malè m pa vre?